Ok, bonjou, bonswa lemond, nou swete tout moun byenvini nan ti videyo sa. Jodi a nou pral montre w kòman ou kapab debloke yon iPhone ki bloke sou demaraj. Pa egzanp, nou pral ba w plizyè tip deblokaj. iPhone nan konn bloke o demaraj, yo rele sa Hello Screen. Li mande w pou chwazi peyi yo. Lè w fin chwazi youn nan peyi yo, li mande w kounye a pou chwazi lang, ou chwazi lang, ou chwazi peyi. Kounye a la, li rive nan entèfas kote pou l mande w ID ki te sou ekran an. Depi l mande w ID ki te sou ekran an, se ke la li gen ID sou li. Men gen telefòn iPhone ki sot aletranje, li vini. Ou mete yon sim sou li, li dezaktive, li monte sou Hello Screen kareman. Kou w retire sim nan, li pa sou Hello Screen. Kou w mete sim nan, li sou Hello Screen. iPhone sa kounye a la, li mande fòk ou ta debloke l.